Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, ap salye laprès ki la a, laprès pale, ekri, televize e medya an liy yo. N ap salye tout polisye, polisyè ki atravè peyi a. N ap salye tout polisye ki nan dyaspora a. N ap salye popilasyon ayisyèn nan. E n ap salye tout konpatriyòt nou yo ki nan lòt peyi jounen jodi a ki ap pase yon tribilasyon akòz de otorite peyi nou ki pa pran responsablite yo. Mèsi laprès paske nou toujou prezan pou Synapoha a chak fwa ke moman mande l. Objektif konferans sila a se pou nou eksplike pozisyon Synapoha sou sa k ap pase nan peyi a. Sa fè kèk tan, tren ensekirite a pèdi fren nan tout peyi a. Men li pase ak plis vitès nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens la, kote li fè viktim tout kalte. Viktim sa yo sòti nan tout gwoup ki konpoze sosyete a tankou lapolis, sektè relijye, sektè zafè, etidyan elatriye. Ensekirite a k ap vale teren an se absans politik sekirite Leta santral te dwe ak ta dwe defini pou kwape eskadwon lanmò k ap simen dèy nan mitan fanmi ayisyèn nan san kè sote. Jodi a, Sendika Polisye Ayisyen yo leve vwa l byen wo pou denonse klima laterè sa a ki blayi sou Pòtoprens, ki fè konprann ke lapolis pa egziste, anplis li pa ka kontrekare eleman k ap twouble lòd piblik yo. Yon politik sekirite byen defini te dwe ak ta dwe filozofi prensipal Leta santral la pou etabli lapè tout kote nan peyi a. Rezon politik sekirite sa a, se paske ensekirite a pa fè eksepsyon anplis tout moun viktim. Nan pwen sa a, se devwa Leta santral pou devlope bon jan estrateji akonpaye ak mwayen pou adrese pwoblèm sa a ki dire twò lontan. Degradasyon klima sekirite sa a nan peyi a pa kòmanse yè ni jodi a. Nan sans sa a, si pa gen anyen ki fèt, se pral yon sosyete chen manje chen pi douvan nan peyi a. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, ap toujou ankouraje tout fòmil estrateji ki ale nan enterè pèp ayisyen an pou rezoud pwoblèm ensekirite a paske yon sosyete pa ka evolye nan terè ak kè sote. Nou tout konstate gen yon pwoblèm kominikasyon nan pi wo nivo nan lapolis la. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, di yon enstitisyon ki gen responsablite pou l fè yon travay epi tèt la pa devlope yon estrateji pou fè travay sa a, sa vle di gen yon gwo pwoblèm. Pwoblèm nan pa grav. Pwoblèm nan ka grav konsa tou li ka senp. Chita pale ant eta majò lapolis la ak sila yo ki nan pi ba nivo a pou rezoud pwoblèm sa atravè yon kanal de kominikasyon ki la pou sa. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ap mande antant andedan lapolis la, ki se yon enstitisyon ki responsab sekirite nan peyi a, ki sou yon move pant ki bay anpil enkyetid. Misyon lapolis se pou pwoteje ak sèvi, nou pa ka kite pwoblèm moun ap afekte fonksyonman enstitisyon an. Gen yon gwoup ki pale de demisyon direktè jeneral lapolis la yon mannyè pou rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi a. Jounen jodi a Synapoha kwè se pa chanje direktè jeneral k ap rezoud pwoblèm yo. Men Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ap mande serenite, dyalòg pou leve eskanp figi enstitisyon an ki pran anpil pataswèl nan dènye moman sa yo. Pataswèl sa yo pa pran direktè jeneral la sèlman. Li pran tout eleman ki fè pati enstitisyon an paske se inifòm nan ki idantifye moun ki andedan enstitisyon an. Lè enstitisyon ap mal fonksyone, li afekte tout moun. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ap mande Direktè Jeneral Lapolis la pran responsablite l paske misyon l se bay rezilta. Se sa popilasyon an ap tann, se pa kout nòt pou laprès ak prezantasyon kèk endividi nwizib devan kamera laprès. Travay la dwe ale pi lwen ke sa. Chanjman nan tèt lapolis la pa t bay rezilta anpil moun ka entèprete nan fason pa yo. De dènye chanjman ki fèt nan ane ki sot pase anndan lapolis la ta dwe entèpele konsyans nou tout pou mande, èske se pwoblèm moun ki genyen nan enstitisyon an? Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo di yon travay politik ki dwe fèt nan mitan sektè ki konpoze sosyete a pou libere vwa lapolis la ka fè travay li kòmsadwa paske popilasyon an ap soufri twòp. Polisye ap mouri, zak anlèvman, deblozay tribò babò ak moun k ap dezète katye kote yo abite, siyal sa klè ki montre ke CSPN nan dwe jwe wòl li epi pou souke kò l. Pou n fini, kòm pwopozisyon, Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ap mande pou CSPN nan ak Direksyon Jeneral Lapolis la pou fè yon pou evalye eta epi chache mwayen finansye pou lage koukouwouy dèyè kriminèl tout plim tout plimay ki pa janm sispann mete dlo nan zye popilasyon ayisyèn nan. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, ap mande pou CSPN nan kreyasyon yon inite taktik ak konbatan pou angaje batay kont gang yon fason pou rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi a. Bay nouvèl inite sa a tout kalite mwayen pou ranpli misyon l kòmsadwa. Inite sa a dwe rete lwen enfliyans politik, paske enfliyans politik kraze, koze efondreman inite taktik Kòle Opa ak Kazèn Desalin. Menm enfliyans sa a ta pral debouche sou demantèlman Lame Dayiti, paske se wè pou politisyen pa wè pou yo pa simen zizani ak fè ti dife volan. Revize materyèl imobilye ak woulan lapolis la genyen, yon manyè pou l bay rezilta paske koze mwayen an toujou rete yon andikap k ap malmennen Polis Nasyonal Dayiti a. Revize, ajoute oubyen chanje inifòm lapolis la paske dènye moman sa yo, Dènye moman sa yo nou tande kòman kèk eleman ki abiye avèk inifòm lapolis ap komèt zak malonèt sou popilasyon an. Se ansanm de mezi sa yo, akonpanyeman ak lòt ankò Leta santral ak otorite nan peyi a, nan tèt lapolis la ta dwe pran pou desann tansyon epi rezoud pwoblèm ensekirite a. Nan tout peyi pa bliye ensekirite se an kolaborasyon avèk popilasyon an sa dwe fèt. Nan sans sa a Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo, Synapoha, ap ankouraje chak grenn sitwayen bay lapolis bon jan enfòmasyon pou nou kapab rive kwape zak kriminèl. Lwa sa a nan atik 7 li defini veritab misyon PNH la. Yon polisye la pou l asire, pou l pwoteje, asire vi avèk byen. Mentnan nou kapab kesyone kòman yon polisye ap rive pwoteje lòt moun si vi pa l dabò pa pwoteje. Donk si nou pran sitiyasyon polisye ki t al fè yon ansanm dentèvansyon, polisye sa yo, yo rive viktim, yo pyeje, sitiyasyon Vilaj de Dye tout moun te konnen l. Mentnan pa gen swivi ki fèt bò kote paran polisye, paran viktim, polisye viktim sa yo, pou ke polisye mentnan ki poko mouri, pou yo ta motive pou yo fè travay yo kòm il fo. Donk sa son pwoblèm dabò a rezoud, paske polisye a lòske l ap travay, fòk li nan sitiyasyon kote ke li konnen si l viktim, l ap jwenn paran l kapab jwenn dedomajman. Malerezman sa poko egziste anndan PNH la. Pou lenstan nou konstate atravè wo kòmandman PNH la, yon sitiyasyon kote ke genyen de polisye, notamman ki nan yon lòt sendika ki se sendika SPNH 17, ki ap sibi de pèsekisyon, il faut le dire. N ap pale dabò de Abelson Gwo Nèg, erezman dosye l la pa devan tribinal jodi a. Nou swete ke li libere. Poukisa? Paske li te arete de fason ilegal e son dosye vid. Yo pa jwenn anyen pou repwoche sof ke li se yon polisye menm jan avèk tout lòt polisye ki te pran laprès, ki ap denonse, ki ap poze pwoblèm, ki ap mande pou ke vi polisye yo amelyore. L ap mande materyèl e ekipman nesesè pou pèmèt o polisye de fè travay yo kòm il fo. Abelson Gwo Nèg arete, e jiska prezan genyen dilatwa k ap fèt pou ke li jwenn liberasyon l. Nou menm kòm avoka Synapoha, ki se yon lòt sendika, se pa yon sendika e anfas yon lòt sendika, menm si kèlke pa demach yo kapab diferant nan revandikasyon ke y ap fè, men nou rekonèt ke sendika ki regwoupe yo nan nivo SPNH la, yo gen dwa defann dwa polisye menm jan Synapoha li menm l ap fè l. Nou swete ke jodi a, tribinal la konprann sitiyasyon ke arestasyon Abelson Gwo Nèg se yon arestasyon politik ke l te ye. Li pa gen anyen pou l wè avèk, li pa gen okenn fondman jiridik dan se kontèks pou yo libere l purement et simplement. Genyen polisye aktyèlman Sensi Domon ki se nouvo pòtpawòl sendika SPNH 17. Nou di, nou entèprete ke y ap pèsekite l paske yo ta kapab di li se polisye ki gen pou wè avèk Fantom 509. E sa se youn nan sitiyasyon ki fè jodi a polisye manke motivasyon, yo manke angaje yo nan travay yo, paske kan polisye a gen yon konpòteman ki ta gen pou wè a pwoteje vi l e defann lòt polisye, yo takse l de polisye fantom, donk dikou sa vin fè lòt polisye demotive. N ap mande enspeksyon jeneral ki la pou l fè yon kontwòl sou disiplin polisye yo, ke si l pa jwenn anyen, si l pa jwenn okenn enplikasyon de polisye Domon Saint-Cyr, pou l pèmèt ke polisye a li rantre lakay li e fè djòb li nòmalman e jan lalwa mande pou l fè sa. Donk, dans ce contexte, nou gen yon ansanm de rekòmandasyon ke n ta dwe fè. Dabò, fòk polisye yo gen materyèl e ekipman nesesè ki ap pèmèt ke yo fè travay yo kòm il fo, paske nou tande yon temwanyaj nan wikenn nan kote ke gen yon kidnape pandan nan men ravisè yo ki fè yon jès ki atire atansyon de polisye ki t ap travay pou mande sekou, ravisè yo tire, polisye a blese. M ba w garanti, si l te gen jilè pa bal sou li, li t ap kontinye angaje l e l t ap pèmèt ke ak kidnape sa a e jwenn liberasyon. Donk se pou dire ke materyèl la, jilè pa bal, kask, blende, se de materyèl k ap pèmèt ke yon polisye li angaje l, li fè travay li nòmalman. Men kan se yon zèl chemiz ki sou polisye a, kan se senp twal ke n ap gade la, konstate la, e ke polisye a pa gen materyèl pou l pwoteje tèt li, lòske l tande yon katouch, menm jan avè m, avè w kòm senp sitwayen, kisa l ap fè? L ap dezangaje, l ap kouri. Paske l pa gen mwayen pou l angaje l. N ap mande pou polisye yo gen benefisye dè pwogram sosyo. Nan tout peyi di mond, salè yon polisye pa janm totalman reponn a tout bezwen l yo. Men peyi sa yo, kisa yo fè? Yo pèmèt ke yon polisye yo jwenn dè avantaj sosyo ki konplete, ki konpanse salè ke yo gen chak mwa ke y ap touche a. Pa egzanp, gen de peyi ou lòske se yon polisye k al afème kay, ebyen lè afème a pri redwi paske l se polisye. Lòske l al nan makèt pou fè mache, yo vann li a pri redwi paske l se polisye. Donk sa yo pèmèt ke avantaj sa pèmèt ke chèk la li vin itil. Donk avantaj sa yo konpanse salè polisye a ki pa sifizan. Twazyèmman, libere polisye Abelson Gwo Nèg. N ap ensiste sou sa. Paske dosye l la kòm avoka lòske n apresye li vid, pou y arete w, pou mete w nan prizon fòk gen enfraksyon, alòske pa t gen enfraksyon. Petèt sèl enfraksyon Abelson Gwo Nèg, se te sitou paske l t ap mande amelyorasyon kondisyon vi polisye yo. Donk, n ap mande Direksyon Jeneral PNH la, menm si n konnen le CSPN, li se yon ansanm de wo responsab ki ladan l. Donk, DG Léon Charles, se pa sèl moun ki kapab pran desizyon. Okontrè, li sitou la pou l egzekite desizyon ki pran nan nivo CSPN nan. Se li ki jwe wòl sekretè egzekitif nan nivo CSPN nan. Donk, m ta kapab entèprete pou di ke si CSPN nan pa pran desizyon, li menm li sanse pa ka egzekite. Donk, si kèlke pa li ta twouve l nan yon malèz, savwa ke yo pa ba l mwayen pou l fè djòb li kòm il fo, ebyen, ke sa l ta fè? Pou sove imaj li, fanmi l, madanm, pitit, zanmi, ke l ta tire konsekans lan. Donk, paske, si w fin konfye yon moun on misyon, menm jan polisye yo, ou konfye yo misyon pou bay sekirite, e ke yo menm dabò yo pa an sekirite, yo p ap ka akonpli kòm il fo misyon yo. Donk, se pou di ke direksyon jeneral la te sipoze fè parèy, si yo konfye w yon misyon, yon tach si difisil, bay sekirite yon peyi jan l ye la jodi an la, Donk, si w pa ba w mwayen pou fè djòb la, enben fòk ou ta di ke kòm ou pa ban m mwayen, sè ke ou pyeje m, mwen retire kò m. Donk, mwen fè entèvansyon sa a a un double chapeau, dabò kòm avoka de sèt strikti sendikal, Synapoha, e osi kòm kowòdonatè jeneral de l'Observatoire haïtien des droits humains.